Pèp ayisyen pa dekouraje tande. Pa dekouraje pèp ayisyen. Dènye fwa m al Ayiti m wè manman m, m wont. M wè manman m lage kò l. E lè w nan yon peyi ou pa gen espwa ou sipoze lage kò w, m wè kaka je nan vizaj manman m, dan manman m pa bwose. E m wè manman m ap vann wayal, l ap vann manba nan tout dezespwa l. M vini kè m rache, m pete kriye. M di tout zanmi m, m mande nenpòt zanmi m ki t Ayiti avè m nan espas sa a. M di mesye, menm lè lavi m pa lwil Kanada, men si kontak sa a m pral kote l la a, si l pa ba manman m viza a, mesye, m ap ret ann Ayiti, m ret pase mizè ansanm a manman m. Paske m pa ka wè m ap manje Kanada, m gen lèt, m gen bagay lakay mwen. Epi pou m vini wè manman m nan eta sa a. Kaka nan je manman m, manman m pa benyen, manman m sal, manman m gen yon twalèt lakay li ki plen depi 1 an ou di mwen 2 zan depi anvan m te kite Ayiti. Lè m vini m wè twalèt la plen, manman m ap kaka nan sachè. Ou di mwen lè manman m ap kaka, l ap gat kaka, m te kòmanse ladan l tou. M di men, ke m reziye m pase mizè sa a manman m an Ayiti men. Depi kontak la pa ba manman m viza a mesye, m pap vwayaje. Men foto a pèp ayisyen. E pou kisa nèg yo rayi m nan? Nèg yo pa konn sa m pase nan lavi m frè. Nèg yo pa konn istwa m frè. Chak grenn dola m genyen m ap viv li avèk fyète frè. Paske m pase nan lavi m, s on pitit deyò m ye frè. Men foto a frè m. Men foto a. Moun ki fèk moute yo men foto a. Ok. Moun yo di m Lèzetazini sa rele goodwill, men o Kanada sa rele Valou Village. M te gen 600 dola leta ban mwen chak mwa. Bondye beni Kanada. Beni chak grenn Kanadyen k ap viv o Kanada. Beni peyi a. Leta te konn fè m kado 600 dola kanadyen pou m peye, pou m achte pas otobis. Kay mwen te 85 dola, yon bagay konsa, pa mwa. Ti kòb manje m ladann, pyè. M pa t ka dòmi nan maten paske chak maten m leve, solèy la rantre nan fenèt la, li flache nan je m epi l fè m pa ka dòmi. Sa k fè Pyè s on nèg ke m renmen anpil nan vi m, s on nèg ke m rayi nan lavi m tou. Paske m di misye swiv mwen menn, m di misye fè m konfyans m gen pou m rich nan lavi m, m pa konn sa pou m fè ak kòb men. M di misye swiv mwen frè m, fè m konfyans, m p ap kite w Kanada. Men nan lavi menn ou pa ka fòse moun ki pa gen menm vizyon ansanm avè w. Misye ale, misye vin nan yon dra pou mwen, yon gwo dra wouj, m pa janm bliye sa. Misye koke dra a anlè a pou mwen pou solèy ka pa rantre anndan kay la. Dèfwa lè nan 600 dola yo ban mwen an, ti kòb ke m ret nan men m pou m fonksyone a fè m fin peye pas otobis. Lè m nan lekòl la, si m vle manje yon bagay, m ka rete yon 20 dola nan men m. Men Pyè pa bliye, m sot di nou Pyè rantre avèk rezidans manman Pyè te ba li. Lè manje fèt lakay Pyè, si gen bon chans, Pyè pote yon ti bagay ban mwen, oudimwens si pa gen bon chans, son nèg ki te tèlman renmen m anpil tou. Pyè vini, lè bagay yo pa bon, m di Pyè, m gon vye spageti la, ou ka fè l pou mwen paske m pa konn fè manje, m pa konn fè anyen. Si Pyè fè spageti a pou mwen, lè spageti a cho, se lè sa m ka pran yon kiyè. Kou spageti a fini, l tounen bal, si w frape l nan tèt mwen, l ka fizye m. A tout may moulen misye te konn ban mwen yo. Men Bondye beni Pyè menn. Paske kanmenm, misye te konn fè l pou mwen e l te konn peze gaz pou mwen alepòk. M pase anpil mati nan lavi m. M pran anpil imilyasyon nan lavi m. Men m pa t rayi moun ki te konn ap ban mwen yo a. Okontrè, yo te motive m pito. M pa t rayi moun ki te konn ap fonksyone byen. Okontrè, moun sa yo m te pran yo kòm modèl mwen nan lavi pito. Jèn pèp ayisyen, kit se nan geto w ye, kit ou gen zam nan men w, avni w ka pi bèl ke sa. Pèp ayisyen, kit ou ap dòmi kay moun, konnen lè m ap bay mesaj sa yo anpil moun ap kriye, anpil moun ap rele, anpil moun dlo ap sot nan zye yo. Gen moun k ap pran imilyasyon la kounye a kay moun. Gen moun yo lage pitit nan men yo la k pa konn kisa yo pral manje. Gen moun k ap dòmi nan machin la. Lavi w poko fini frè m. Ou rich jiskaprezan. Paske pandan w nan machin nan w ap dòmi an la, se yon bilyonè vin la, pitit li gen pwoblèm senti, pitit li gen pwoblèm pye, li di w k ap koupe tou de pye w la fò w ka don yon milyon dola, yon bilyon dola pou bay tou de pye w pou l al bay pitit li, w ap li Sòm 23 pou li. W ap li Sòm 23 pou li. Nou se yon pakèt moun rich. Men nou jis bezwen richès sa a pou nou transpòte l, pou nou transfòme l an lajan. Lè m nan lekòl la, m pa gen zanmi. Sèl Pyè ki te chwazi zanmi m. Paske pandan misye ap sòti, m wè Jordan nan nan pye misye, se te rèv mwen. M di misye, kote w achte Jordan sa a? Misye di m, men ki kote l achte l. M di misye, konbe kòb sa koute? Misye di m, 260 konbe dola, paske se yon Jordan retro misye te genyen. M di, o! M di, mèsi frè m. M di, gad yon ti gran nèg ki nan lekòl la. Misye zanmi m otomatik. Misye vin renmen m, misye mennen m lakay li. Misye ap vire ansanm avè m. M al nan Valou Village, frè m. Ti chemiz sa w wè sou mwen an. M achte ti chemiz lan, lè m parèt nan lekòl la, men anpil moun ap ri m. M pa janm bliye sa, lè m al lakay Pyè a menm. Manman Pyè ap pale, manman Pyè di se pitit gason l ki pi fre nan lekòl la. Chemiz sa n te wè a, m te gen yon pantalon sou mwen. Men pou Queen Kassouk, pantalon sa t ap pi gwo. Tèlman pantalon an te gwo. Si m di w pantalon an ap bon pou Queen, ap twò gwo pou Queen Kassouk, m pa bezwen di w anyen ankò. M pa t ka achte sentiwon, m te gen yon kòd ki te toujou mare nan senti m. Manman Pyè ap di Pyè se li k pi fri, men Pyè konn bon bagay anpil. Men Pyè pa yon nèg ki egoyis. Premye pafen m gen nan lavi m, se Pyè k fè m kado l, yon pafen Chanel. Tout sa misye genyen se pou zanmi. M pa ka gen fanm, Pyè se nèg ki chaje fanm nan lekòl la. Li fre, li ka manman l, li pa peye kay. Nan ti travay li, kòb li se gaspiye l nan achte rad. Sann. On lè pandan m ap rantre nan klas la konsa, tout moun yo te panse se Afriken m ye. Bon gade eta m. E sa k fè, Blaze One di nou sa, Theriel Thelus, lè w ap pran enfòmasyon nan men enfòmatè yo, fò w fè anpil atansyon paske chak grenn Ayisyen peyi a fè yo sanble vòlè. Bon si w te wè m la vre, Theriel Thelus t ap fè ban m bal nan tèt. Bon gad eta m, gad cheve m, gad koulè m, nwè. Kounye a nwè a, nwè a rafine. Nwè a rafine kounye a banm yon ti bay moun yo zoom pou yo wè pou yo wè pou yo wè kòman nwè a klere nan bay moun yo zoom pou moun yo wè kò menm ponyèt mwen menm dwèt mwen m pè pase pase nan figi m pou l pa blese m paske nwè a fen bon gen bon pwodui gen bon pwodui gen gwo pwodui tande m se mwen k ap pale retire zoom nan sou mwen kounye a retire retire zoom nan lè w gen bon kamera se bèl bagay lè w rich se bèl bagay tande m se mwen k ap pale. Pandan m ap rantre nan lekòl la konsa, gon dam ki rele Magarèt, pantalon m ap tonbe sou mwen, podyab m pa gen sentiwon. Manzè panse se Afriken m ye, li te gon baz zanmi n. Magarèt di konsa, mwen menm, m ta wè sa a ap rantre lakay mwen avèk on pantalon ap tonbe sou li konsa pou l ap vin mande m pou pitit mwen. Epi tout medam yo pete ri. Epi m vire m gad Magarèt menn. M di Magarèt, sa k di w ke m t ap bezwen pitit ou a tou? Magarèt sezi, paske Magarèt wè se yon Ayisyen m ye, li rele m, li di pitit gason m vini m pale w. Eskize m, m pa di w sa pou m blese w men m jis bezwen w met pantalon sou ou. Konvenableman tankou tout moun. Magarèt pa t konnen podyab se sentiwon m pa t genyen. Sa se yon mesaj m ap voye ba nou pèp ayisyen. Avan w kritike yon moun, konnen sa w moun nan. Avan w kritike yon moun, apwoche l, fè l pale. Paske gen moun ou wè deyò a, moun nan santi fò. Se pa fò l ta renmen santi, men se kòb ke l pa genyen pou l achte yon deyodoran paske kòb li genyen an li pi enpòtan pou l manje pou l pa mouri ke achte yon deyodoran. Pale a moun yo, tande moun yo, met zòrèy nou alekout pou n ka konnen sa k ap pase nan lavi moun yo. M di oke manman, pa bay tèt ou pwoblèm, m ap achte yon sentiwon. Epi Magarèt pran m. Magarèt mete m nan bra l men li di m respekte w paske gen moun ki t ap joure m, ki t ap manke m anpil dega. Men ide m, vizyon m pa t pou m te manke moun dega, men se pou m te retire pantalon gwo a k sou mwen an yon lè pou m te ka abiye m an arab san kè m pa sote. M te gen yon rèv. Pandan m ap ba w mesaj la la jodi a, poze tèt ou kesyon kisa ki rèv ou? Poze tèt ou kesyon, kisa k objektif ou? Poze tèt ou kesyon, ki kote w vle rive nan lavi w? Pandan w ap pran imilyasyon devan kabann moun nan jodi a, lè w gon 1000 dola k nan men w, se pa dwòg pou w al achte avè l. Lè w gon 1000 dola k nan men w, se pa rad pou w al achte avè l pou w al fè moun wè sou entènèt. Envesti nan tèt ou. Al lekòl. Al lekòl, aprann li, aprann ekri. Se sa k ka fè w moun demen. Se sa k ka fè moun respekte w demen. Anben, Magarèt se pi gwo zanmi ke m vin gen nan lekòl la kounye a. Magarèt ap pot manje pou mwen chak jou. Paske Magarèt vin konn sitiyasyon m. Magarèt konnen se pa pantalon m ki renmen tonbe sou mwen vre. Men se kòb ke m pa genyen pou m abiye menm jan a Pyè. Tan ap pase. O! Premye egzamen. Janmsotba kraze lekòl. Dezyèm egzamen, Janmsotba kraze lekòl. Kounye a, moun pa vin renmen m paske pantalon m ap tonbe. Men moun vin renmen m paske m ap bay bon rezilta lekòl. Moun bezwen pou yo konpare ansanm avè m. Moun bezwen pou m nan gwoup de travay yo. Kit ou te santi fò. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m! Kit ou te rachòt, kit ou te santi fò, kit ou te ayisyen, kit ou te ameriken, kit ou pa t moun, kit zye w te pete, depi moun bezwen w, y ap aksepte w nan gwoup de travay yo. Kèlkelanswa koulè w, kèlkelanswa sant ke w genyen, men sèvo w, depi sèvo w ka itil, moun ap pran w nan gwoup de travay yo. Tout moun kounye a vin bezwen Janmsotba. Tout moun kounye a kòmanse ap zanmi Janmsotba. Men moun sa yo pa t zanmi m paske m ap met bèl pantalon, paske m ap met bèl rad. Men yo te zanmi m pou yo itilize sèvo m. E sa k ap pase, sa m ap eksplike w la, se sa k ap pase a Morvan jodi a la. Morvan chanje kan. Nou wè l pa trete dosye gang ankò. Nou wè se gwo bagay politik l ap trete kounye a. Nou wè moun Morvan te konn ap frape 24 sou 24, se zanmi Morvan yo ye jodi a. Yo pa zanmi Morvan vre. Men yo bezwen antouraj Morvan. Paske direktè lapolis la se zanmi Morvan, se bra dwat Morvan, se zanmi pèsonèl Morvan. Sa vle di, lè yon nèg ou nan dwòg ann Ayiti, menm lè Morvan te konn ap choute sou ou, si w gen posiblite pou w antre nan ekip Morvan nan, li pi bon pou ou, paske Morvan se nèg ki konn ekip, li p ap choute sou ou ankò. E menm lè yo ta arete w, yo ta arete yon moun ou, l ap fè yon wonn phone call, l ap di direktè lapolis la, sa se moun pa m, leve men w sou li. Nan tout sosyete sa rive, nan tout ras. Sa vle di, se pa zanmi Morvan, yon moun pa ka fin blese w, yon moun pa ka fin sal imaj ou sou entènèt, yon moun pa ka, imaj se yon pakèt bagay. An kominikasyon, yo fè yon trimès sou sa menm, imaj, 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 an kominikasyon. Yon moun pa ka fin sal imaj ou sou entènèt pou w panse ke moun sa pral zanmi w vre, men non, moun nan fè sanblan ke l se zanmi w jis pou ka kanpe ou dimwens pou l ka itilize kontak ke w gen. Se sa k fè nèg yo pa renmen Janmsotba. E sa k fè nèg yo pa renmen Janmsotba paske m sou men m. Men sa k fè nèg yo pa renmen Janmsotba. Men frè m, m kòmanse ap travay. M kòmanse ap achte rad tou. M kòmanse ap jwi rèv mwen. M kòmanse ap jere manman m. M kòmanse ap fè kè manman m kontan. M kòmanse ap voye ti kòb pou manman m. M kòmanse ap peye kay manman m. Lavi m kòmanse ap chanje. M pral di nou sa, m te gen de ti fanm. Pyè pran tou de. L koupe tou de. Pyè koupe tou de, bon e pa fòt li, e pa fòt fanm yo tou, nèg la fre, li bèl gason, ou konprann, li gen rezidans, li ka vwayaje, l ap fonksyone, lakay li gen manje, l ret nan gwo kay. Pyè koupe tou de ti fanm ke m te genyen yo. Monchè, manman Pyè ban m on pwent on lè pandan m al ka Pyè. Manman Pyè di, a, nèg yo ap pran fanm pou bon mennaj yo, epi depi yo vin la, Pyè annik pran yo pou l koupe yo byen koupe. Sa, mesye! Entelijans, mesye, e sa k fè m di nou vin nan Fòs Akademi. Tande m, pèp ayisyen, jèn yo. M gen 6000 moun k ap gade m. Vin nan Fòs Akademi paske lekòl ke n pa gen an Ayiti a, m ap fè sèvo nou. M ap ouvri sèvo nou. Paske lavi a se yon game li ye. Tout bagay nan liv. Lè w jwenn yon moun tankou Janmsotba k pa egoyis, ki vle vin pale ansanm avè w, ki vle vin moutre w game nan, swiv mwen. Pa swiv mwen lè m ap di betiz. Pa swiv mwen lè m ap ranse. Pa swiv mwen lè m ap bay blòf. Pa swiv mwen lè m ap bay fake. Pa swiv mwen lè m ap transpòte kòb pou patwon an m di se pou mwen l ye. Pa swiv mwen lè m ap achte kòb sou Amazon pou m di se pou mwen l ye. Pa swiv mwen lè se alye Babekyou, jan Theriel Thelus di a m ye. Pa swiv mwen. Men lè ke m di w swiv mwen nan Fòs Akademi pou m moutre w kòman pou w jere may ou, pou m moutre w kòman pou w vin yon moun nan lavi w, Kouri al sou sit la rapid, enskri. Kouri al sou bio m, ni sou TikTok, ni sou Instagram. Enskri nan Fòs Akademi. Paske m vle enstwi nou. Men ni. Klike sou li pou moun yo ka wè, frè m. Klike sou li pou pèp ayisyen ka wè, frè m. Yes, cool. Ou mèt klike sou li la, yes. Men ni, school, premyè a. Men ni frè m. Klike sou li frè m. Enskri. Men ni. Enskri. Gen anpil moun k ap di m, jan m sot ba lè m enskri yo voye yon kòd ban mwen, m pa konn kote m ap jwenn kòd la. Kòd la se sou email ke ou enskri a, se sou li yo voye l pou ou. E la kòd la ye. Enskri. Kameramann fè m wè tèt mwen cheri. Gade yon aparèy mesye, aparèy la bèl, aparèy la bon. Pyè koupe tou de fanm mwen yo. On jou m al lakay man Pyè, m al nan yon ti manje pou m manje. Manman Pyè ban m yon pwent. Li di konsa, a, nèg yo gen mennaj serye yo, epi depi yo vin la, e nan basement lan yo ansanm avèk Pyè, epi y ap koupe yo. Sa pa zanmi. M di, hum! Men manman di alafen, nèg la fre, li santi bon, kisa w vle? M di nan kè m, mwen di manmi, se pa fre m pa ta renmen fre tou, men m gen twòp responsabilite sou tèt mwen. Manman m ann Ayiti, li pa gen mari, li pa konn li, li pa konn ekri, maten, midi, swa, l ap kriye, mwa kay bout, e pa yon tenis ki enpòtan pou mwen kounye a manman. E pa yon bèl mayo ki enpòtan pou mwen kounye a manman. Pa gen jèn ti gason k pa renmen bèl bagay. Pa gen bèl ti gason, pa gen jèn ti gason k pa renmen yon bèl tenis. Nan kè m di manman, ou pa konn rèv mwen, ou pa konn objektif mwen. On jou ou gen pou di, men jan m sot bak te sal nan Kanada a. On jou ou gen pou di, men jan m sot bak pantalon l toujou ap tonbe sou li a. On jou ou gen pou di, men jan m sot bak toujou ap achte bagay sal nan Kanada a. On jou ou gen pou di sa. Avèk pasyans, pèp ayisyen, jèn yo. Nou wè m toujou di yon sèl bagay nan tout live mwen. M gon bagay ke m kwè ladann anpil, m kwè nan pasyans. Etazini pa, l ap fè envestigasyon, li pran tan. Paris, Tou Eiffel la pa t konstwi yon sèl jou. Anpil nan nou pa gen pasyans paske nou wè jan m sot ba Dubai, nou vle al Dubai rapid vit. Anpil nan nou wè jan m sot ba sou Lamborghini, nou vle achte yon Lamborghini rapid vit. Se pa paske jan m sot ba devan w ki vle di jan m sot ba ap rive avan w. Tande m. Tande m. Tande m se mwen k ap pale. Se pa paske jan m sot ba devan w ki vle vè jan m sot ba. E pa paske ou vwayaje anvan jan m sot ba, ou wè jan m sot ba nan tout peyi di mond, se pa sa k fè w pa moun. Toutan w poko mouri, ou ka reyalize tout rèv ou. Toutan w poko tonbe, ou ka fè sa w bezwen fè nan lavi w. Men pasyans se premye bagay ou sipoze kòmanse kiltive lakay ou dè jodi a menm. Dorenavan, dezòmè, dou, jodi a menm, ou sipoze kòmanse ap kiltive pasyans lakay ou, paske se pi gwo zam ki egziste. Lè Lèzetazini bezwen al kraze yon kote, li itilize CIA l, li itilize estrateji l, nan 10 an, 15 an, l ap travay sou peyi a pou l kraze l. Men l pa kouri yon sèl jou, paske lè w kouri, Jan w wè TT annik pran fos enfòmasyon pou l lage sou entènèt, voye al ba moun bal nan tèt, voye al tiye moun, lè sa se dega ou fè nan lavi w. Tande m se mwen k ap pale. Tande m. Tann, tande m. Gabo, Gabo èske w la? Gabo ekip pa m. Gabo fè m kado 1000 dola ameriken. Gabo èske w la? Pataje live la. Gabo èske w la cheri? Tande m se mwen k ap pale. Tande m, tande m se mwen k ap pale. Gade moun k ap kòmante, y ap di Janmsotba I love you, Janmsotba ou ouvri zye nou, Janmsotba nou te rayi w, nou te panse se alye gang ke w te ye vre, ou fè nou wè anba zèl 4 vòlè yo k ap itilize mikwo pou tiye sexy, pou tiye asap, ki pou tiye H-kaliban, pou tiye moun. Janmsotba I love you, I love you, I love you. M vle wè Janmsotba, m vle wè Janmsotba I love you, I love you. Fè m wè sa. Se pa sa m p ap fin rès istwa a. M vle wè Janmsotba I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Ou fè Fantom wè kiyès ki te blo l. Ou fè Izolan wè kiyès ki te blo l. Ou fè Tony Mix wè kiyès ki te kanpe l. Janmsotba, I love you, I love you, I love you, I love you. Janmsotba, I love you, I love you, I love you. Janm, Lele Promo, anrejistre sa byen. Lele Promo, ou gen bon telefòn nan men w. Lele Promo, ou gen bon kamera nan men w. Lele Promo, asire w ke w pran moun Facebook yo tou. Lele Promo, asire w ke w pran moun TikTok yo tou. Lele Promo, asire w ke w pran moun Instagram yo tou. Janmsotba, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you, I love you. Janmsotba, I love you, I love you. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m, tande m, se mwen k ap pale. Nan lavi ou bezwen pasyans. E pa bliye frè, nan building ke leta te mete m nan, se building sa ki te gen plis dwòg k ap pase ladan l. Nenpòt nèg ki konn Ottawa byen, depi m di w 1455 Hetherington, nenpòt moun jis Google. Depi m di w 1455 Hetherington, se building sa ki te gen plis nèg krim, k ap vann dwòg, ki tout bagay k ap pase ladan l. Nan building sa. M te ka yon gang tou. M te ka chwazi vann dwòg tou. M te ka chwazi gen zam nan men m tou. Men objektif mwen se pa sa ke l te ye. Paske m te gen yon pwa lou sou tèt mwen, m te gen yon pwa lou sou do m ki te manman m. Si m echwe, manman m echwe tou. E manman m depi m piti, manman yo, pale a pitit nou. Manman yo, tande m. Paske se pa paske w pa al lekòl. M konnen Ayiti difisil kounya nan bagay gang. M konnen timoun yo pa tande nou kounya paske timoun yo gen zam nan men yo. Yo panse se chèf yo ye. Men timoun yo, tande manman nou. E pa paske manman w pa konn li, manman w mazora, manman w santi fò, l pa manman w. E li k te kreye w. Ou te mèt te vin Obama demen. M te mèt te sa m te ye jodi a. M pa ka di manman m se pa li k manman m. Gen moun ki fè l, men se chwa pa w. Ou pa ka gen 2 manman nan lavi. Se sa fè Bondye spesifye, li fè w gen yon sèl manman, yon sèl papa. Fyè de manman w kèlkelanswa ras ke l te ye, fyè de manman w kèlkelanswa l pa t konn li, fyè de manman w paske kèlkelanswa djòl li te santi, fyè de manman w kèlkelanswa pye l te koupe, fyè de manman w pa kèlkelanswa pye l te gen riyèl, Fyè de manman w kèlkelanswa dan nan djòl li pa egziste, fyè de manman w kèlkelanswa jan l ye a, manman w se manman w e pa gen lòt moun ki ka janm manman w nan lavi w ankò. Epi w te gentan fin fèt. Fyè de manman w. Men ou ka pa renmen jan manman w ye. Ou travay pou w retire manman w jan l ye a pou w ka fè, pou w ka mete manman w jan w renmen l nan. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen, mesye m gon sistèm, m gon sistèm kameramann, teknisyen m yo bon anpil. Nèg yo gen telefòn yo nan men yo, y ap asire yo ke son ap sòti byen, y ap asire yo ke m clean, y ap asire yo ke imaj la parèt byen. M gon sistèm kamera k mande anraje, nèg kameramann mwen yo solid, Lele promo anrejistre m byen, Gabo, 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 oh la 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 la. Gabo! Gabo! Afè pa m! Premye moun ki fè m kado 1000 dola ameriken nan vi m, li rele Gabo. M p ap janm ka bliye Gabo nan lavi m, m p ap janm ka bliye Michel Martelly, ki se premye nèg ki fè m kado tenis nèf nan pye m. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m, se mwen k ap pale. M p ap janm ka bliye Grégory Chevry, kòm se moun ki fè m kado 40 000 dola ameriken. Jan m sot pa di cheri, al Montréal, madanm mwen rele Jesi. M di Grégo, ou pa ka di m kiyès ki rele Jesi. Premye moun ki fè m gen Walkman nan lavi m, ou bliye se Jesi ki te vin Montréal, ki sot Montréal, ki te vin, Jesi ki te sot Montréal, ki te vin Plato Santral, ki te pot yon Walkman pou mwen. E lè m gen Walkman mwen, sa fè m vin pi jèn jan. Se premye fwa m gen yon Walkman nan vi m. Bon, m pa menm di l Walkman. Alepòk, m te kanpe sou fransè m anpil. Se baladè ke m te rele. M te di Grégory, ou bliye m se premye moun ki gen baladè. Nan, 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 m pa ka site non, m pa ka pa site non Grégory Chevry. M pa kapab, mesye. Ayisyen di w konsa, la reconnaissance est une lâcheté. Men jan manman m te leve m, men, li te di m la rekone, anrejistre sa Lele Promo. Lele Promo, m ap retounen e m prale, m prale, m prale lantman pou m ka rive siman. Depi m piti, m tande Ayisyen ap di konsa, la reconnaissance est une lâcheté. Men manman m te toujou aprann mwen, men, pa okipe moun sa yo. La reconnaissance est la sensibilité du cœur. Se paske kè la sansib ki fè l sonje moun ki te fè l byen. Mesye nou mèt alye m avèk moun k ap lave kòb pou Martelly, m pa ka pa site non Martelly. Si l ban m kaka m ap vin la m ap goumen ansanm avè l. Si l ban m kaka m ap vin la m ap di l betiz. Mesye nou te mèt te di sa n vle de Grégory Chevry. M p ap janm ka bliye Grégory Chevry te mete m lekòl, nan lekòl nasyonal Mibalè a lè m rive. M pa janm ka rive. Premye fwa yon gran nèg ban m aksè nan chanm. E sa k fè granmoun mande nenpòt moun ki konnen m. Mande chèf. Lakay mwen menn, m pa gen kle nan pyès chanm, m gen 12, m gen 12 kay la. Sa k lan lwe, sa k bagay. M pa gen youn ki gen, m pa gen youn ki gen kle ladan yo. Mande chèf si se manti m fè. Mande nenpòt zanmi m ki vin lakay mwen si se manti m fè. Pafen m se pafen tout zanmi m. Paske Grégory Chevry ki te yon gran nèg. Pitit yon machann chabon. Misye te gen yon pafen ki te rele Lakonb. M pa janm bliye pafen sa. Lakonb. Lè dimanch, lè m fin jwe, ou di mwens lè ASM p ap jwe le dimanch, m rantre nan chanm misye, m pran pafen m, m flite sou mwen, m al nan bouda fanm. Santi bon pase sa m pa konnen, pafen patwon an m ap sèvi. Misye pa t trete m tankou yon foutbolè, misye te trete m tankou pitit li. On nèg konsa menm lè w ap rantre nan prizon ansanm avè l, on nèg konsa menm lè w ap ba l bal pou vòlè, on nèg konsa menm lè w kenbe l nan nenpòt sa l te ye a, m p ap janm vire je m jan m wè nèg yo fè Michel Martelly jodi a pou yo di m pa janm konn Grégory Chevry nan vi m. Le jou m ta fè sa, e pou kansè ta anvayi m, m ka gen pwoblèm pèsonèl mwen ak Grégory Chevry. M ka gen pwoblèm pèsonèl mwen a Michel Martelly. M ka gen pwoblèm pèsonèl mwen a manman m. Men pa gen moun k ap janm enpeche m site non moun sa yo nan lavi m. E jou m ta fè l, jou kè m pa ta sansib pou manje moun sa yo te konn ban mwen nan lavi m, jou kè m pa ta sansib pou sa moun sa yo te fè m nan lavi m, jou m ta Theriel Thelus, Morvan pran m li mete m sou entènèt, m ap fè kòb sou Muscadin, m ap fè kòb sou Ayisyen, pandan ke m ap tiye yo, epi pou yon komisè m annik rete konsa epi Morvan fè Kanada, mwen menm m fè Lèzetazini pou Bondye ta tiye m. M pap janm konsa, pa gen anyen k ap fè m konsa. Paske pou mwen menm, la rekonesans se pa yon lachte ke l ye, men, virgule, c'est la sensibilité du cœur. Men frè m, Pyè koupe tout fanm yo frè. Lè m kòmanse gen kòb kounye a, men, m kòmanse ap travay. M kòmanse gen bon kòb nan men m. Pyè gen yon ti fanm, Pyè ret nan kay la ansanm avè l. Pyè damou ti fanm sa a, bèl ti kanadyèn. M di Pyè kounye a m pral atake wout ou Pyè. M di manman Pyè nan kè m, m pral moutre w Pyè se pa jènjan Pyè te jènjan. M pral moutre w Pyè se pa fò ke l te fò. Men lajan gon pouvwa ladan l. Jèn gason, mete lajan nan mouda w, paske lè w pa gen kòb, lemond pa gen pitye pou ou. Lè w pa gen kòb, pitit ou pa vin wè w lè w malad. Lè w pa gen kòb, manman w, non manman p ap janm bliye, eskize m. Lè w pa gen kòb, ou pa gon bon madanm vre. Lè w pa gen kòb, ou pa gon bon mari. Lè w pa gen kòb, ou pa gen zanmi k fidèl ansanm avè w. Lè w pa gen kòb frè, ou pa yon mèd. Mete lajan nan mouda w paske mond lan pa gen pitye pou pyès moun ki pòv. Tande m se mwen k ap pale. Mete lajan nan mouda w, paske mond lan pa gen pitye pou pyès moun ki pòv. Gade kòman yon nèg annik akize Sexy, li annik akize Sexy, epi w wè Sexy pran bal nan tèt. Konbyen tan nèg yo ap di w Olivier gon kòb stad nan men l? Konbyen tan nèg yo di w Olivier Martelly nan dwòg? Konbyen tan nèg yo di w Olivier Martelly si? Ou janm wè dcpj al arete l? Ou janm wè dcpj ba l bal nan tèt? Ou janm wè moun vin arete l? Papa l rich, manman l rich, yo gen non, yo gen koulè, yo ret bèl kote, pa gen moun k ap ba yo bal nan tèt. Olivier Martelly, m pran egzanp lan sou ou, e frè m ou ye, e sou ou m ka pran l, ou konnen m renmen w anpil frè m. Ou konnen m renmen w anpil, se frè m ou ye. Ou konnen m p ap ka pa pran egzanp lan sou ou frè, paske m pa gen lòt zanmi ki rich an Ayiti, m pa gen lòt zanmi k milat, m pa gen lòt zanmi k ret Petyonvil, m pa gen lòt zanmi k pitit prezidan. On sèl la m genyen, Olivier Martelly. Pa gen, ou pa bezwen pè non Olivier, pa gen moun. Olivier menm lè w ta rete w demen fè m konfyans jan m sot ba toujou di se zanmi w li ye. Menm lè tout entènèt la t ap lage l maten midi swa, o yo pran Olivier, men men a li ye jan m sot ba, m ap kanpe m ap di men. Di m nan ki prizon w ye menn pou m ka pase wè w. Paske m garanti m frè m, lè w te mèt te pran nenpòt moun ke ou te wè ansanm avè m nan, yo p ap jwenn tras jan m sot ba nan dwòg a pyès.